Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Ou sou chanèl paw la ki se Deba Mizikal, kote wap jwenn tout dènye aktyalite su atis nou yo, nou fè deba epi kòmantè. Mèsi deja ou menm ki abòne chanèl la, e ou menm ki pako fè sa nou envite w fè sa kounya pou pa rate anyen. Epi nou lage! Nan moman la nou vle pale w de Reginald Cangé. Reginald Cangé ki te fè yon ti tan absan sou sèn mizikal la, kote nou pat twò tande misye. Ebyen misye retounen avèk yon chalè la kote li prezante nouvo fòmasyon mizikal li ki se Zafèm. E nou vle fè yon pale w de Reginald Cangé, pale w de pakou li, e biyografi li, kote l soti pou l rive la. Brèf, jan nou konnen l lan tout moun konnen l sou non Reginald Cangé, non atis li se Reginald Cangé, e bon non li osi se Reginald Cangé. Misye fèt Pòtoprens 18 janvye 1978. Misye grandi a Kafou, yon lokalite nan Pòtoprens, yon zòn nan Pòtoprens. Reginald Cangé di nou ke li pa t janm frekante anba lavil pou koz ensekirite. Nou pa konnen kounye a si misye frekante l, kidonk lè misye t ap leve timoun, nou kapab wè misye se nan zòn Kafou sèlman li te baze. Papa Reginald Cangé rele Michel Cangé e manman l rele Adeline Delima Cangé. Reginald Cangé te debite karyè li, se te nan lane 1990. Lè sa a, nou ka wè misye te timoun. Paske misye fèt an 1978 pou rive 90, ou ka wè pa t ko gen twòp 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 eksperyans. Lè misye kòmanse karyè li, li te kòmanse karyè li antanke tanbourinè. Oparavan, Reginald Cangé pa t yon chantè jan tout moun konnen l, kote misye se yon gwo vokalis nan domèn mizikal ayisyèn nan. Nan epòk sa, misye t ap jwe tanbou nan yon gwoup ki te rele Alou Aloumandjaye. Aloumandjaye, misye te tanbourinè. Daprè sa Reginald Cangé fè nou konnen, ta sanble nan moman an misye te Lavalas. Men lè sa a, pati a pa t ko rele Lavalas. Lè sa a, li te rele Front National pour le Changement et la Démocratie, ki te gen kòm sig FNCD. Paske se te nan epòk sa a, prèt Jean Bertrand Aristide t ap kandida nan ane 1990 pou pòs prezidan. Lè sa a, tout nèg nan gwoup la se te jèn inivèsitè yo te ye. Yo te achame pa diskou prèt la, Jean Bertrand Aristide. Yon eleksyon ke Jean Bertrand Aristide ta pral genyen le 16 desanm 1490 avèk 67,48 pousan vwa sou konpatriyòt li Marc Bazin, lè sa li menm ki te fè 14 pousan vwa sèlman. Brèf, se te pou rafrechi memwa. Aprè koudeta 1991, gwoup mizikal la te yon ti jan ap bwate, paske nou konnen nèg yo se te Lavalas yo te ye alepòk, byenke pati a pa t rele Lavalas. Nou pa ka di nou nou pa t sonje sa k te pase Ayiti le 30 septanm 1991, kote se te dezespwa nan figi tout patizan Aristide yo. Ebyen, aprè koudeta sa a, aprè koudeta sa a, gwoup sa te manke kraze. Men malgre sa, Reginald Cangé te anrejistre premye mizik li avèk yo. Lè sa a, nou sonje, se te nan estidyo kay Toto Laraque. Lè nou pale w de Toto Laraque, nou vle pale w de yon gran gitaris ayisyen E nou pa ka bliye evènman sa a ki te date premye jiyè 2001, youn nan rekò pou yon atis ayisyen. Lè sa a li ta pral jwe devan 12,000 spektatè nan Festival Jazz de Montréal. Yon piblik ki te surchofe e aprè show la li te menm fè e piblik la te menm fè 5 minit ap bat bravo pou misye. Si ou ta renmen nou pale w plis de lejand sa, ou kapab mete nan kòmantè a yes oubyen wi ou ta renmen konnen plis de lejand sa, epi n ap pote plis enfòmasyon pou ou. Brèf, gwoup mizikal sa ki se Aloumandjaye a ta pral disparèt sou sèn nan, men Reginald Cangé te deside depoze tanbou pou l kontinye avèk etid li. Nan epòk sa tou, te gen yon gwoup mizisyen nan Kafou ki te fòme yon gwoup ki rele Fasèd. Fasèd, e misye te entegre gwoup sa. Pou yon rezon ou pou yon lòt, sa pa t fè anpil, misye pa t gentan fè anpil siksè avèk gwoup la, paske gwoup sa te kraze, misye pa t gentan reyalize anyen. Men sa pa t fè misye dekouraje, paske Reginald Cangé te toujou gen mizik anndan l. Misye te toujou kwè nan mizik, e l te toujou konnen nan misye pou li menm rèv li se te vini yon star. Aprè anpil kontak li te fè, li te menm arive entegre yon gwoup ki rele Groove. E nan gwoup sa, Reginald Cangé ta pral fè anpil siksè, sitou avèk mizik ki te rele Mete m sou sa. Men malgre sa nèg yo te bòykote gwoup la, nèg yo te bòykote l. Gen yon pwomotè ki te bòykote gwoup la, nou toujou konnen gen sa nan endistri a. Toujou gen sa k rele bòykotaj la. E m kwè se menm bagay sa tou ki ta pral fè Reginald Cangé kite gwoup sa. Nan yon ti tan aprè, Augusto refere l Henry. Henry, lè Augusto te refere Reginald Cangé Henry, se te jis nan fason pou l te kapab fè l entegre yon gwoup mizikal ki rele Fresh. E lè sa gwoup sa li menm li ta pral fèk kreye. San ezite, manadjè a te asepte Reginald Cangé kòm chantè djaz la alepòk. E misye menm temwaye de mayestwo Henry Jean Louis, kote l di se youn nan moun ki bay tout jèn talan pou yo eksplwate chans yo. Eksplwate talan yo pou yo kapab jwenn chans yo. E misye menm di si w wè w ta anba mayestwo sa ou wè w pa ka rive talan w pa ka rive kote w vle a, konnen ou pa t la pou sa. E lè Reginald Cangé li menm li te jwenn chans li pou l te al chante nan Fresh, misye te rele nèg gwouv yo, li te di yo mesye, dezole mwen p ap kapab kontinye avèk nou ankò. Rezon ki fè misye pa t ka kontinye a nèg yo, li te di nèg yo konsa, mesye mwen menm mwen gen karyè pa m pou m fè, nou menm nou rete la bòt n ap ranse, pwojè m nan tiwa, e mwen menm m bezwen avanse, mwen oblije kite nou pou m al fonksyone avèk fòmasyon mizikal sa ki se Fresh. Reginald Cangé kontinye ap fè chemen l. Misye ta pral envite nan yon pwojè ki se Touba Konpa. E lè sa a misye ta pral fè tout moun wè ki sa l gen nan dyakout li. Lè sa a misye ta pral bay yon bèl prestasyon. E lè sa a piblik la kòmanse ap devwale, piblik la kòmanse ap dekouvri kiyès ki Reginald Cangé. Anpil moun kòmanse ap wè talan lakay atis la. Kòman Reginald Cangé ta pral dekouvri, kòman Reginald Cangé ta pral entegre gwoup Zenglen? Aprè yo te fin entèdi Gracia Delva antre usa, aprè yon seyans nèg yo te chita ap pale sou rimè ki t ap sikile de sitiyasyon Gracia. Ou konprann nèg yo nan fowòm epi y ap diskite ansanm, e mesye Gracia Delva gen pwoblèm li pa ka rantre, but pandan misye tande rimè a, epi nèg yo ap diskite sou sa, apre yon ti tan, men Henry Jean Louis li menm li te la. Lè Henry Jean Louis tande nèg yo ap diskite, epi li di Reginald Cangé konsa, e bon, daprè sa mwen aprann, Zenglen a la rechèch yon nouvo chantè, kisa w panse? Epi Reginald Cangé li menm kòm yon tizè, san ezite, li di bon, si Zenglen a la rechèch de yon chantè, ebyen mwen menm mwen prè pou m mete m sou lis moun k ap pwopoze yo. Men, san Reginald Cangé pa t menm konnen si Henry li menm te gentan pale a nèg yo, te gentan diskite avèk manadjè Zenglen an alepòk. Reginald Cangé te genyen pou l t al jwe nan klèb Tempo Plus, yon klèb ki nan Petyonvil. Aprè yon prestasyon tèt chaje, piblik la pran lanmwe, moun ap ri lanmwe, paske yo dekouvri yon nouvo talan ke yo pa t wè. Ebyen, manadjè Zenglen an li menm ki te anba a tou t ap swiv, misye te nan zòn nan, epi misye di kèt, ta sanble dil Reginald Cangé a se yon bon dil wi mesye. Epi se konsa, misye di, Henry genlè pa t pwopoze yo yon move, yon move chantè. Paske Henry te gentan pwopoze yo Reginald Cangé deja, san Reginald Cangé pa t menm konnen. Men nou konnen Reginald Cangé ki gon tanperaman, ki gon ti tanperaman, li menm se yon nèg ki renmen mache. Nou konn Reginald Cangé renmen mache, li pap stab yon sèl kote li menm fòk li bouje. Ebyen Reginald Cangé ta pral kite Zenglen pa la swit pou l t al kreye gwoup pa l ki se Fasil. Byen ke nou konnen se pa premye gwoup Reginald Cangé genyen ke li kite. Pwòp gwoup pa l misye kite, m pa bezwen pale w pou lòt yo, ou ka wè kòman misye ye. E dizon, rezon ki fè misye ta pral kite Zenglen, E nou sonje lè misye t ap fonksyone avèk nèg yo, misye di oparavan ide tèks yo te konn vini de yon sèl moun. Men kounye a ide yo nenpòt moun bay ide. Bon sa te vin kreye yon ti latwoublay anndan djaz la. Epi se youn nan koz ki ta pral fè misye kite ansanm avèk Freo lè misye di bon mwen menm lè m gon pwoblèm mwen plenyen sa m di nèg yo sa m genyen. Men lè Freo gon pwoblèm li menm li pa plenyen li just rete l ap swiv nèg yo. E apre yon bon ti tan misye te vin kite fasil, pou n di misye kite fasil, paske okenn moun pa t janm tande fasil, dizon fasil kraze. An desanm 2018, misye te anonse yon nouvo fòmasyon mizikal. E nouvo fòmasyon mizikal sa a misye te anonse a, misye te anonse l ansanm avèk Dener Ceïde. Men anpil moun t ap tann kòman sa pral pase, anpil kesyon t ap poze, kòman nèg yo pral fonksyone, tou sa, men l pa t ko janm bay non djaz la. Te gen anpil sispens. Men de nos jours, misye kraze tout sispens. Nan yon entèvyou misye t ap bay avanyè, misye fè konnen ke djaz li a ap rele Zafèm. E Zafèm se djaz misye ansanm avèk Dener Ceïde. Ou konprann? Bon, nèg yo pral antann yo la pou yo wè kòman yo pral kapab pase nan endistri mizikal la. Yon vwa ke endistri mizikal la te manke anpil, yon vwa ke fanatik yo t ap tann, ebyen Reginald Cangé li menm li deside pou l retounen sou sèn nan e nèg yo gen yon gran soti pou yo fè, se pral 21 jen 2019. Bon, e fan yo n ap tann pou n wè kisa fòmasyon mizikal sa li pral pote. E nou menm kòm nou se zye w, nou se zòrèy ou dans le monde entier, pou nou pote tout enfòmasyon, tout sa k ap pase atravè atis yo. E ou menm ki ta renmen nou fè yon lòt byografi pou pale de yon lòt atis, ou ka jis mete sa nan kòmantè a, epi nou la n ap chèche, fouye, bouske pou nou pote enfòmasyon yo pou ou. Epi di kisa w panse tou de Reginald Cangé, di kisa w panse tou de djaz la, e èske w kontan, èske w satisfè, èske w ap tann djaz la vre? Ou konprann? Èske w ap tann djaz la vre? Kisa k pral pase? Kisa k pral fèt? Bon, e mèsi deja. E nou p ap bliye di w tou, ou menm ki pako abòne a chanèl la, abòne a chanèl la pou w pa rate anyen. Nou p ap bliye di w tou, ou menm ki pako abòne a chanèl la, fè sa. E ou menm ki abòne deja, mèsi. N ale nou kite w la pou yon lòt randevou. Tchaw!